Haiti. Love Make. Paytima. Delilah. Gems. Gems. Tito. Tito. Largo Mafia. Largo Mafia. Bon, mezanmi, depi maten pè Tima pati, li pa di m kote l fè. Men m mache tout alantou a, m pa wè pè Tima. Men, men sou tab la, m pa wè kite 50 goud menm pou m fè yon ti manje pou ti pit la. Men ti pit la ap di m li grangou depi maten. Bon, kot pè Tima do fè? Bon, bon mwen gade si m ka fè yon ti bale lakou a, m wè vye poul yo tèlman sal lakou a. Mwen pran vye bale a. Mesye gason sa tèlman mache mezanmi, li mèt ap pati li pap di w kote l fè. M pa konn kote m t rankontre avèk nèg mache sa non. Bon, lè l vini talè fò li di m kote li te fè, paske m ap tchwe chèche l nan tout peyi a m pa ka wè l. Bon, kana sa yo, sèl mache sal lakou a. Li pa gen kòb pou l ban mwen la, vann vye kana yo, vann vye kana yo, ban m ti kòb la pou m achte manje pou m fè pou pit la, pit la tou grangou. Li pati, li pa di m kote l fè, li pa kite yon goud menm, e li konnen m pa gen kòb. M poko janm wè vye bèt twalèt konsa menm. Bagay santi fò sa. M pote l pou mè a men m pa konn si l ap pran l. M tande kilòt. Kilòt oubyen silòt? Kilòt, kilòt, silòt. Kilòt. Lè m rive m a mande mè a kòman li rele. Yo Tito menn, piga nou pèdi non, ou konnen nou pa fè zòn nan lontan, nou fè anpil tan lavil. Si nou te jwenn yon moun, nou te mande kot kay ton Tima ye la nan zòn nan pito. Anben, an nou pa dekouraje non, n ap kontinye mache pou nou jwenn, pou nou gad si pi devan si n ap jwenn yon moun ki kapab ede nou jwenn wout la. Anben, an nou mache Tito menn. Solèy la cho anpil wi. Solèy la cho anpil, anpil, anpil la. Men ou konn andeyò a gon frechè ladan l pito. N ap jwenn ti pye bwa, bann ti bagay pou nou manje. Gen bèl ti bagay, n ap manje kann an nou. E tonton m pa konn pa plante ti bagay sa yo kanmenm. Non tonton nou konnen sa tonton nou fè pou viv, plante fwi bagay sa yo Tito. Konn bagay n ap jwenn bagay. Gen bagay Tito, fò n ay wè tonton nou paske nou gen dat depi nou pa wè tonton nou. Tonton nou ap plante kann, plante patat, Nou pa ka ret lavil la non, san nou pa al manje yon pen a tonton nou. Fò n al manje a tonton nou. Nou pral manje, se vre, men gade koulè wòch m ap kraze sou li la. M ap kraze sou li nan vye wòch sa yo. Men tonton, men Tito monchè, se Ayisyen nou ye, nou fèt nan wòch yo. Fò nou mache Tito. Nou pa ka abandone tonton nou poutèt lavil la non. Fò n al wè tonton nou. E andeyò a tou n ap jwenn bagay pou nou manje Tito. Anfen nou pa vòlè non, an nou kouraj ann ale. An nou mache. Men si nou te jwenn yon moun Tito, nou te ka mande enfòmasyon kot lakay tonton nou ye. Mache mesye! Se mwen, mwen atis mesye, gon atis mesye ki sou rezo a mesye m toujou ap wè mesye, mwen menm misye, misye lage yon mizik. Maji malman, madanm ou ap gagare. Ah, e pa Wendy. Ah, mwen menm misye vre mesye. Oh! Se sèl atis mwen renmen mesye. Pa pi mal pitan m, kòman w ye? La ou konnen sa yo pote pou ou. M pa konnen kilòt oubyen m pa konnen. Bon, se pa sa kilòt la. Sa se yon ti pèsi pou fè manje. Ou konnen, m gate depi lè m sot Sendomeng nan, m bliye non yo. An kreyòl. Pitit, ou pa wè, si w pa tonbe sou papa w, menm dep maten m pa wè l non. M pa gen kontwòl misye non. Ki moun ki misye a? M pa gen kontwòl papi a, m pa gen kontwòl. Bon mezanmi. Sa w fè la menm, ou pa fè anyen? Oh. Pitit, depi maten mesye sa a pati. M al gade sou tab la, m pa wè mesye a kite menm 50 goud menm. Ale wè la, ou ka wè eta fè l ap mache bwè ansanm avèk pè Lajo a. Li ka sou la e li kouche kay pè Lajo a. Franchman ou fè m ri. Pase m pa kwè yon bagay t ap konsa, m ta jwenn kot pè Tima ap bwè pita sou la, menm 50 goud pou li pa kite nan kay la. Non. Kon wè pè sa ye, konsa l ye. Ale wè l plen lajan nan pòch li, sèl pou l ka bwè kleren. Li gen lajan menm, li gen lajan paske m te wè li gon kòb nan pòch li, m panse l ap kite kòb, men ou pote ti fèy yo la, li t ap byen, m t ap byen fon ti manje la. Men m pa gen kòb. Ok, ou pa, kochon sa fòk nou vann li. Men, n ap vann li menm, n ap vann li bon paske li p ap kite kòb pou nou fè manje. Enben m anndan wi. Ben antre non pitanm. M gon ti mi pral la, bon m met bale a la pou m wè sa m ka fè. I mèt vini nan 10 è di swa ma fon bay pou ou. Enben ok. M santi m ta rantre yon ti gwòg nan tèt a mwen wi. Paske ou se yon fredi nan frechi an mwen. Men si mwen fè lajwa la pi yon ti gwòg. Oh my God! Yon ti kòb la, yon vye kana m pran nan voye, fò m ta ba madanm lan yon ti bagay ladan. M bliye bagay konsa wi. Gade a gwòg an m ye. Gon bèl fanm nan menm tou. Men menm jèn wi. Pa pa tankou mwen. M pa pale fò. Men genlè pa. Pè la pa la. Pè Lajwa. Pè Lajwa o. Pè Lajwa pa la. M ap chita la m ap tann. Li mèt mawon m ap chita la m ap tann. Men genlè. Men pè Lajwa pa lwen non, men pòtay ouvè. Men m ap tann pè Lajwa la. Men se pa bon tou. Chay! Men. Jesus! Se ti bagay ta kase. M ap tann pè Lajwa la. Mesye, gade de nèg anlè a, mesye. De nèg sa yo ka de vòlè, wi. Kè m sote. Sa yo ka de vòlè. Yo, Tito, men. Pito nou te mande misye ankò kot ton Tima rete bò isi a, paske nou pa vle pèdi, nou sot isi a lontan. Enben, antoulèka, nou rele misye, nou mande l. Ey, baz, m pale w silvouplè. Ou menm nou rele a, patnè m. Pa rekonèt nou non, mesye. E se mwen nou rele a? Ou menm nou rele a, patnè m, ou konnen. Sa k ap fèt, zanmi? Yon ti enfòmasyon nou t ap mande w wi, paske nou sot isit lontan, nou te vin wè tonton nou, ton Tima, bagay sa yo, èske ou pa ka montre nou kot ton Tima rete bò isi a, silvouplè? Nou sot isit la deja lontan, kòmsi nou fouye nan wòch la, ou pa konprann? Kòman w rele? E Tito. James. Ah, ok. Mwen konèt yon granmoun yo rele Pè Tima, men granmoun sa, papa m te konn toujou, m konn toujou wè papa m ansanm avè l. Se li menm. Se tonton nou li ye, kòmsi nou sot isit lontan, nou plis abite lavil la, men kounye a nou vin wè tonton nou, nou on ti jan pèdi, men èske ou pa ka montre nou Men talè, mesye, an nou, mesye, ban m sot, ban m sot. Se la tonton. Kòm mwen, m pa la, m panse se vòlè nou ye. Non. Non, nou pa vòlè. Se moun parèy, se moun parèy mwen e nou ye. M ap esplike nou. Mesye, nou kanpe la. Mesye, nou pa bezwen pè nan zòn, nou zòn moun nou ye. Nou konn zòn nan gen anpil vòlè. Nou konnen zòn nan pa bon, nou pa vle pou yo pran nou pou sa nou pa ye. Se sa k fè nou on ti jan, nou mande w èske ou pa ka montre nou. Non, nou pa bezwen pè. Ton Tima ye. Kay Pè Tima. Nou wè wout sa ki fè konsa. Wè, wout sa fè konsa. Lè nou rive nan kwen an, li fè konsa. Lè nou rive nan kwen lòt bò, li fè konsa ankò. Li fè konsa, li fè agoch, li fè adwat, li fè agoch, li fè adwat. Fè la, tout tan nou fè, li fè agoch, fè agoch, li fè adwat, fè adwat. N al jwenn kay Pè Tima, ki bare ansanm avèk. Oh my God! San fè pwoblèm pou nou non, frè m. Pase se frè m ye, Se moun parèy mwen nou ye. Èske nou ta pran 50 Chay! Jesus! Chay! 50 goud sa, 50 goud la fè. Ah, ou konnen nèg sot nan la, sot lòt bò a, rive kote a lwen pou nou, nou pa gen ase kòb. Se nan kontèks sa fè nou nan ba w 50 goud la. Tito bay misye 50 goud. M pa konnen, mesye ka fè nou kado ti konsòm sa, nou gen sèk nou pa mande ti bagay sa yo tou. Monchè, nèg, pou tan m pote, m pa ka ba. Non, ou ka fè nou kado sa. Non, ou ka fè nou kado, paske ou konnen nou lavil la se achte n achte, nou pa konn si n ap jwenn kay tonton nou, si w ap ka ban nou. Ok, mèsi, Bondye beni w. Non, n ap jere w apre, nenpòt lè nou pase nan zòn nan, kounye a n ap gen nimewo telefòn ou, nenpòt lè nou pase nan zòn nan, n ap ka rele w. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Lè nou rive la, fè la, nou mèt ale ti gade. Pran bon ti ji tou. Non, n ap manje la aswè a. Mesye, eskize! Sa k gen, zanmi pa m? Sa k gen, zanmi? Mesye! Ah, mesye, nou move nèg, mesye. M pa menm di nou ki koulè kay la, kot kay la ye, mesye, depi nou pati. Ebyen, pale avè nou non, zanmi. Men mesye, nou ban m lajan. Ti lajan sa la, mesye, m bay pase 48 an m la. Manje m pa achte. Depi maten m pa manje non, mesye. Jesus! Oh my God! Ti radyè sa ya, si m pa netwaye l ya, paske kounye a nan moman sa w ap viv la, kounye a moun yo pa gon moso jaden pou mèt kraze, pou fè tout bagay. Se li ki pou ban mwen ti lavi, chak mwa ya m gon on 50 dola m ap tire ladan l. Kounye a mezanmi, m nan raje a ya, menm lakay la m poko rive. Menm lakay la m poko rive. Lavi a e konsa l ye. Lavi a e konsa l ye. Lavi a e konsa l ye. Ou travay, travay pa, ou travay, anyen pa ka regle. Se sa pou fè nan ti peyi. Kounye a gang yo menm ap kraze peyi. Gang yo ap kraze peyi. Konsa, kounye a, kisa m pral fè ya? Depi maten m nan raje a ya. Fò m rive lakay la. Fò m rive lakay la, paske m pa ka chita nan raje tout jounen, nan raje tout jounen. Raje travay pa bay anyen. Menm si yo di travay se dwe rete. I gon atis ki tande ta chante. Raje an di se vakabon pou l ap pouse bouwèt, travay sa libète, sa pa fè anyen. Sa li se travay, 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 sa pa libète. Kounye a ya, kite m rive bò lakay la. Ase, depi maten m nan raje a la, kanmenm fò m fè on ti repoze kò a, m fè on ti repoze do a. Lè nou rive nan lakou a, mesye, lè nou rive, n ap wè yon lakou, n ap wè yon kay y ap fè, ansanm avèk yon lòt ti kay pa dèyè, yon lòt ti kay pa devan, n ap wè anpil kana nan lakou a, anpil poul nan lakou a, mesye. Men èske nou pa ka sòt poul de goud tou non? Men m di nou n ap fè agoch, n ap fè adwat, n ap fè agoch, n ap fè adwat. Dakò, mèsi anpil zanmi. M ale, m ale. Ok. Sa nou fè, nou p ap dekouraje. Nou prèt rive, ann ale. Ann ale, paske nou pa konn zòn nan, men piske zanmi an esplike nou, nou pa ka pèdi, n ap ale. Chet, mesye! Mwen de nèg ki kanpe la, kite m rive sou nèg sa yo pou m konn kisa yo kote la. Depi maten m pa manje yon bagay non mesye. Kòman zami sa ap fonksyone la mesye? Yo mesye m pa konn nan rans avèk nou, m di nou kòmanse ri zanmi m. Non, nou pa gen anyen sou nou. Nou pa gen anyen sou nou. Ban m tout sa k sou nou mesye. Se sa w ap pran, pran yo paske nou pa konn zòn nan, fè nou vin nan zòn nan. Non, nou pa gen anyen. Leve de m wè. Nou pa bezwen manyen la, nou pa gen anyen. Sa ap bon kanmenm. Zòn nan, sa ap bon pou m ba nan zòn nan. Sa ap bon. E mesye la, la se byen non mesye. M lase pye m la mesye. An nou kouri pou nou ka rive kay tonton nou. Men an nou kouri pou nou ka rive kay tonton nou. Ah, telefòn nan la la. Ah, enben kounye a telefòn nan nou. Men se nou de a yo fouye pito. Oh my God! Poze do a kounye a. Maten m nan raje a la. Depi maten m nan raje, monchè, lè w kòmanse granmoun ou pa fè anpil tan nan raje. Aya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 y. Poko. Poko. Ki dyab ki la? Ki dyab poko? Ki dyab ki la? Koupe.